Èske nou te konnen pou legalize yon dokiman nan ministè enteryè ki nan peyi Chili, ou pa peye yon goud pou sa? Wi, ministè enteryè pa touche yon goud nan men w pou l mete so sou yon dokiman, sa yo rele legalizasyon. Ou gen pou peye pou tradiksyon an. Direksyon ministè enteryè nan peyi Chili, li se Teatino 180, li nan sant lan. Tren ki tou pre l la se tren Moneda, Palè a. Nou konn Palè a deja, m pa vin pale nou de Palè a. Ou gen 2 fason ou ka fè tradiksyon an. Ou ka fè l an liy, ou ka ale nan biwo, ou ka fè l tou. M fè yon videyo m moutre kijan nou kapab fè tradiksyon an liy. Si w fè l an liy, w ap peye 12 000 pèso, si w ale nan biwo a tou, w ap peye 12 000 pèso. 12 000 pèso sa a, w ap peye l an 2 tan. W al kouche l, jan nou vle rele l la, ou bay 6 000 pèso. Osito ke l prè, lè w al pran l, ou pral peye lòt 6 000 pèso a. Si w fè l an liy tou, ou kouche l, ou bay 6 000 pèso, lè l prè, y ap fè w konnen l prè, ou peye lòt 6 000 pèso a pou yo kapab ba ou l. Sa a se nòmal la. Gen youn tou, pafwa yo konn ba w li ijans, yo konn ba w l sou 3 jou, lè sa w peye yon ti kòb anplis. Pe lo nòmal la, li pa plis ke 12 000 pèso. Pa okipe moun k ap egare nou non. Pataje videyo m yo, n ap wè nan lòt videyo. Swiv mwen.